Bonjou tout moun, bon samdi Misidye ansanm avèk nou. Jodi a m ap pataje ansanm avèk nou 5 rezon ki fè w pa gen lajan, 5 rezon ki koz ou rete kote w ye a. Premye rezon an se paske ou pa edike tèt ou sou pèsonèl finans. Edikasyon sou pèsonèl finans nou pa fèt nan kominote a. Nou pa konnen sa pou nou fè avèk lajan nou, kòman pou nou jere l. Nou travay se vre, men nou chita depanse l, nou chita peye tout moun. Nou pa edike finansyè pou nou konnen kisa pou nou fè avèk lajan nou, pou nou jere lajan nou, fason pou nou fè pou lajan nou travay pou nou, olye de ou menm ki chita k ap travay pou lajan toutan. Dezyèm rezon ki fè ke ou pa gen lajan, se paske ou nan dèt. Lè ou nan dèt, ou se esklav moun ke ou dwe a. Lè ou pran tan ou achte kredi, sitou lè ke ou pa gen bon kredi. Lè ou pa gen bon kredi, ou chita w ap pran dèt. Ou gon enterè ki sitèlman lou sou do w, si nou t ap kontwole enterè nou t ap peye yo. Nou pa t ap janm antre nan dèt, sitou lè w pa konnen sa w ap fè, ou pa gen mwayen, ou pa konnen ki kote w pral peye dèt sa. Sa fè toujou pati de edikasyon finansyè, paske nou pa konnen, nou aji avègleman. Nou viv sou emosyon. Sispann viv sou emosyon. Wè si w ka jere emosyon w si w vle chanje lavi w. Gen moun ki rete nan dèt se paske yo pa ka jere depans yo. Yo depanse sou emosyon, yo kite emosyon yo gide yo. Men nan Pwovèb 22 vèsè 7 li di, lè w dwe, ou se esklav moun ke w ap peye a. Ou pa ta renmen esklav tèt ou pito olye pou esklav yon moun ke w dwe? Sitou kredi kat, machin, pran loan, personal loan, lè w pran bagay sa yo ou pa konnen. Lè w nan bezwen, kredi w pa bon, konpayi an di w l ap kalifye w, w ap bon kanmenm. Men li koute w, li koute w on gwo enterè. Si w aprann edike tèt ou sou pèsonèl finans, l ap ede w chanje lavi w, l ap ede w kontwole depans emosyonèl ou yo. Si w vle retire tèt ou nan esklav, se kontwole dèt ou pou chanje mantalite w. Se sa k fè ane sa, se pral ane pa m ke l ap ye pou m ede w ou menm ki vle chanje lavi w, ki vle chanje sitiyasyon w. Malgre m fè on pakèt videyo sou chanèl la odyo deja, men m konnen chaje gen nouvèl moun ki abone ak chanèl la ki pa pral pran tan pou tande tout sa m te di deja yo. So si ke ou menm ou te avèk mwen depi nan kòmansman, m swete, m panse ke ou dwe gentan vin yon bon coach, paske m aprann nou. Si ke w pa aprann, ou pa pratike, lavi w p ap chanje. M panse w ap jwenn yon bagay kanmenm nan tout sa m di yo ki pou ede w rete motive pou chanje lavi w. E twazyèm rezon ki fè moun pa gen lajan, se paske w pa janm prepare pou emèjennsi. Sitou ou menm k ap viv deyò de Ayiti, peyi etranje. Ou dwe genyen yon emergency account pou lè w gen emèjennsi. Pou se pa chak emèjennsi w genyen pou nan kouri, pou nan mande prete pou ap fè tèt cho. Ou dwe travay pou gen yon emèjennsi. E katriyèm nan, se ke ou dwe peye tèt ou avan w peye tout moun. Menm si se 5%, se 10% de chèk la, ou dwe kòmanse peye tèt ou, mete tèt ou nan payroll. Pa di w ap travay sa ke w touche a l pa ase. Si w ap travay ou touche 500 dola pou semèn nan, kòmanse mete 50 dola yon kote pou tèt ou. Si w travay ou touche 1000 dola pou semèn nan, kòmanse mete 100 dola yon kote. Fè yon account pou sa. Fè lajan ale otomatik. Si ke w pa ka fè l, al nan bank ke w genyen an, kote w touche nan travay la. Yo fè direct deposit pou ou, Ale nan bank lan, di yo ke w bezwen fè yon lòt account. Fè yon lòt savings account pou w kapab peye tèt ou. Ou p ap gen ATM card pou li, ou p ap peye bill. Di ane 2022 a se ane w ap chanje lavi w. Pou chanje lavi w, mwen ba ou step yo deja, fòk ou peye tèt ou. Pa chita ap travay peye tout moun. Lè lajan rantre nan men goch, li depanse nan men dwat, san ke ou menm ou pa peye tèt ou. Ou se machin k ap fè lajan. Ou dwe mete tèt ou tou nan payroll, ou dwe peye tèt ou lè ke w touche nan sa ke w gen k ap rantre a. No matter what valè lajan ke w fè, w ka peye tèt ou. Si w touche 500 dola, peye tèt ou 50 dola. E lè w soti nan dèt, w ap peye tèt ou plis. Se konsa pou w chanje lavi w. E senkyèmman, se paske nou pè envèsti. Nou pa envèsti pou yon long term, nou pè pèdi, ou pè pran risk. M kapab di w, nan vi sa tout sa n ap fè se risk ke nou pran. Pa gen anyen ki di w pral dòmi w ap leve. Pa gen anyen ki di w ap kondwi machin w ap antre lakay ou. Men poukwa pa pran risk pou chanje lavi w? Lavi pa garanti pesonn, nou pa ka garanti aprèmidi a, nou pa ka garanti demen. Men, fè sa w gen pou fè kote w ye a. Pa pè envèsti. Tout sa ke w pè se paske w pa konnen. Men aprann tèt ou de investment. Kisa ki investment? Ki long term investment ke w kapab fè? Kòmanse jan ke w kapab la. Kòmanse kote w ye a. A 10 dola, a 50 dola, a 100 dola. W ap fè menm bagay la. W ap fè l otomatik. Ou fè yon account pou sa. 2021. Si w ta di l gentan pase, ou p ap kapab chanje l, men w kapab kòmanse chanje 2022 w. Apati de jodi a kote w tande m nan, ki se dezyèm samdi nan mwa janvye 2022 a, kòmanse motive tèt ou pou chanje mantalite w. Kòmanse chanje lavi w. W ap aprann sou pèsonèl finans ki pou ede w chanje lavi w. W ap peye dèt ou ki pou ede w sispann esklav moun ke w dwe yo. Pou w kapab jwenn lajan pou w fè lòt bagay ke w gen bezwen fè yo. W ap fè yon emergency account pou lè ke ou gen emergency pou w pa al nan mande prete, pou w ka retire tèt ou nan check cashing. W ap peye tèt ou anvan tout lòt moun w ap peye yo. Paske sa ki genyen se paske w pa konnen. Lè ke w pa dwe, w ap wè w ap jwenn gen kòb ou likid ki rete pou fè sa ke ou gen bezwen fè. E lè w fini ou pral kòmanse envèsti. Kòmanse envèsti jan ke w kapab la. Kòmanse kote w ye a. Si w se yon moun ki pral touche lajan income tax, ou kapab jere l, peye dèt, kòmanse peye tèt ou, kòmanse peye tèt ou yon pousantaj de sa ke w ap touche. Mwen menm m ale pi lwen, si yon moun fè m yon kado, m peye tèt mwen menm nan kado moun nan fè m nan. Depi se lajan ke moun nan ban mwen. M peye tèt mwen ladann tou. M retire yon pousantaj ladann. Ou ka fè menm bagay la. Olye de chita ap depanse lajan nan jwèt, nan yon seri de non, tenis, rad bay pitit ou, ou ka kòmanse envèsti pou pitit ou. Ou ka fè yon account pou timoun nan kòmanse envèsti pou li. Gen Ayisyen k ap di w fòk timoun nan gen 18 an pou l envèsti, se pa vre. Timoun nan gen dwa poko menm fèt, si w jèn ou nan ventèn, trantèn ou poko gen pitit, ou kapab fè yon account kòmanse envèsti pou timoun ke ki poko menm fèt la. Si w gen pitit tou, kòmanse envèsti pou pitit pitit ou. Menm si se 10 dola li ye pa mwa, menm si se 20 dola, 50 dola, menm si se 5 dola, ou kapab kòmanse envèsti. Men ou bezwen edike tèt ou sou pèsonèl finans. Ou bezwen chanje mantalite w. Ou bezwen konnen kisa ki investment. Investment vini avèk risk. Pa gen anyen n ap fè nan lavi a k pa gen risk ladan l. Ou achte yon bèl machin ou sot nan mezon avè l. Ou gen dwa poko menm rive lakay ou, yon bagay rive. Se de menm tou pou ou menm, nou pa ka garanti demen nou. So pa pè. investment, pa pè fè envèsman, pa pè envèsti nan tèt ou pou aprann sa ke w pa konnen an. Si ou vle chanje sitiyasyon w, ou kapab. Ou bezwen edike tèt ou, pran konsyans ke ou dwe fè chanjman pou w kapab fè chanjman, paske chanjman p ap vin jwenn ou. Chanjman p ap vin jwenn ou kote w ye a, se ou menm ki pou pran desizyon pou fè chanjman pou lavi w. Mèsi pou ekout nou. Se te Missy J ansanm avèk nou. Bon samdi, a la pwochèn.